Mwen di yon gwo bonjou ak tout moun ki sou chèn YouTube Dorelus lan e ke sa fè plezi. E gen plizyè jou nou pa pale e ke mwen rate nou. Mwen pote yon sipèb videyo pou nou sou kesyon de moun k ap dòmi e l reve l ap manje. Ki aspè negatif e ki aspè pozitif tou sa gen ladan l. Avan nou pale ou de sa, nou mande ke moun yo silvouplè, e nou konnen se sèl fason nou kapab tou sipòte, se bay yon like, e abòne avèk chanèl la, e ke tout videyo m pote yo, n ap toujou jwenn yo. Donk, yon zanmi ki te ekri nou di, chak swa l dòmi l ap manje. Donk, kisa sa vle di? Mwen vini egzakteman pou mwen fè ti pale avèk nou de kesyon de lè moun ap manje. Gen plizyè aspè. Premye aspè a, se ke si w dòmi w wè gen anpil moun k ap manje, ou nan pami yo w ap manje tou. Donk sa a se bitasyon w, se bitasyon w ki ta renmen wè w. Ou al nan bis, kisa w pral fè? W ap sèlman ale, w ap rantre nan bitasyon an, w ap achte ti kafe, ok, w ap achte ti kafe, w ap fè ti kafe, w ap bay chak moun bwè ti kafe avèk yo, ou konprann? Nou byen aranje nou, anpil moun bwè, tout moun kontan, epi se sifi. Epi ou pral wè ke imedyatman, si se de sè pou te jwenn nan kesyon vodou an, e ki rapidman w ap jwenn li. Dezyèmman, nou pral pale de yon lòt aspè ki se lè w dòmi w ap manje, pa egzanp, e nan yon fason nou te kapab di ki pèsonèl. Donk se kisa l ye? Lè w ap manje se pou kò w, se pou kont ou, a sa li gen yon aspè negatif, li pa bon pou ou menm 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 menm. Li pa bon pou ou menm, men sa pral depan tou. Sa pral depan. Ann di ke si w dòmi w ap yon moun k ap fòse w manje, k ap ba w manje nan dòmi an, li pa bon pou ou. E sa fè gen yon bagay moun yo konn fè rapidman, tip de rèv sa yo ou dwe al nan twalèt pou al jete l. Se enpòtan. Pase ou pa gen dwa nan moun pa gen dwa ba ou manje nan dòmi. Ok? Men si ou ta wè se ou menm tou k ap bay, la a gon lòt aspè. Donk se toujou yon espri swa bò manman w oubyen bò papa w ki mande w pou ta ba l yon ti bagay. De se fè yo kapab aranje w, ou ka fon ale nan bitasyon, ou ka fon ti plat sèk. Ok? Ou ka fon ti plat sèk pou moun. Konsa tou ou ka pa al nan bitasyon an tou. Si w pèsonèl ou ka fè sa lakay ou nan lakou w. Ok? Ou ka fè plat sèk lan. E m ap eksplike nou kòman n ap fè l. Donk si gen moun ki plis enterese, kòm yo pa t pale m de sa, yo pa di ke yo te di moun kisa sa vle di, men yo pa di m yo bezwen solisyon avè l. Si sa enterese nou, n ap ta fè m konnen, e m ap voye yon videyo pou nou, pou m di nou kisa n ap fè avèk plat sèk la. Si w ta dòmi tou, ou wè chak swa w ap manje, eskize m sa m pral di a, sa ka rive, ou pa bwose dan w. Excusez moi. Dan an, se kisa k pase, nou gen anpil bakteri ke nou rele a bakteri anaerobi. E se bakteri sa yo, lè ke ou dòmi, se yo menm ki la k ap dekonpoze rès kras manje ke bwòs lan li menm li pa ka pran. E sa k fè ke lè w dòmi nan maten, w ap toujou wè bouch ou gen ti odè ladan l. Se bakteri sa yo ki fè dekonpozisyon an. Lè w ap dòmi tou, e nanm lan, piske ou pa netwaye dan an, ou kab toujou konstate ke ou pa pwòp. W ap dòmi, ou wè, w ap manje, toujou detanzantan w ap manje. Eseye veye, si sa ta rive nou, si sa ta youn nan ka. Paske gen moun, se pa paske l pa bwose dan l, li gen dwa bwose dan l chak jou, men lè l ap dòmi, l toujou neglije sa. Sa a, e ou kab toujou gade kòman ou ka eseye rezoud pwoblèm nan, paske sa kapab youn nan aspè k pèmèt ke chak swa w ap manje. Mwen p ap ale twò lwen pou evite videyo a twò long, men mwen toujou mande, kòm mwen te di l, e voye yon like ban mwen, pataje videyo an, nou kapab pou n kapab rive pi lwen kote ke nou vle ale a. Mèsi tout moun. Mwen mande w abòne, e si gen de enfòmasyon ke w ap bezwen plis, w ap jwenn avèk mwen, w ap ekri mwen an prive, m ap ba ou tout enfòmasyon ki posib yo. Mèsi bokou.